M wè se Widiana manje kochon. Ayayay. Men, tonnè boule m, si w poko pase sou rezo sosyo, w pap janm moun non. M wè se Widiana manje kochon. Ki a vle tankou ta fawouche Fednaelle. Une femme comme Fednaelle François. Mezanmi jan nou tande l la se konsa madam sa rantre nan zen an li menm mete Fednaelle nan zen an Widiana ap kriye anpil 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 pwoblèm e m pral kite nou pou nou swiv kòman zen an pral dewoule dam sa trete Widiana de manje kochon. An nou swiv an nou swiv an nou swiv pa bliye abòne avèk chanèl la. Men efò l fè a. Fednaelle pa pase nan djaz pou l al ba l manti pou yo ba l on viza. Fednaelle pa pran on nèg ki pou ba l viza. On gason wè Fednaelle, li ka envesti nan Fednaelle kounya. Paske Fednaelle worth now. She worth money, li vo lajan. E fòk ou son valè pou konn ki valè Fednaelle konnen, gen. Ou bè mwen menm avèk Reginald Calvaire, nou konn valè Fednaelle François. Paske nou se valè k ap mete valè sou valè. Si w pa gen valè, yon fanm ki pa gen valè, yon gason ki pa gen valè. Ou p ap janm kapab konn ki valè Fednaelle François andedan kominote an. Po m ki bèl konsa mes amours, pa ni 2 ni 3, se Glo Divine li ye. M pral di Fednaelle. Fednaelle la genlè son krèm li ye, depi w pale sou l ou bèl. Chè la, depi w pale de Fednaelle ou bèl, son pwodui li ye. M pral fè krèm nan, m pral rele l Fednaelle. Nou wè e ti pitit ti dam sa. L ap pale kòmsi l ap fè oh fui ti fui. Widiana ma chérie, ou te mèt te kòmanse bat kò w depi ane a, ou te mèt te rive jis an 1900, 2040 ou p ap janm nan pozisyon Fednaelle François. Fednaelle François se yon ti fanm k al lekòl. E mwen menm rezon k fè m gen mwen renmen Fednaelle. Se pa paske Fednaelle gen moun dèyè l, gen moun k ap gade l, oh sesi moun ap di. Non m pa vrèman bezwen sa ankò because m gentan famous sou YouTube and everywhere, tout moun depi w pale de manzè Carole, m fè pati tout zen yo. E se pa betiz non m konn ap di, se analiz mwen yo ki frapan konsa. M wè se Widiana manje kochon. Ayayay. Men, tonnè boule m, si w poko pase sou rezo sosyo, w p ap janm moun non. M wè se Widiana manje kochon. Ki a vle tankou ta fawouche Fednaelle. Une femme comme Fednaelle François. Fednaelle François, ban m di w yon bagay byen, w te mèt te tande gen 50 fanm sou entènèt la. Fednaelle ka ranmase nou tout nèt, li fè nou pwen, l pwije nou. Li gen brain. Kèlkeswa atis Facebook, kèlkeswa atis ki gen, Fednaelle gen brain pase yo tout nèt. Epòk lè Fednaelle t ap ekri feyton, li pa t gen opòtinite pou l t achte yon laptop. Li t ap fè l sou 2 telefòn. Mwen renmen wè kote yon moun soti, kote pou l rive. Epòk lè Fednaelle t ap ekri feyton, Fednaelle pa t gon bèl kay. Fednaelle pa t menm nan yon bon relasyon ki te pran l oserye. Bondye bay chak moun pèn yo. Men Fednaelle m vle lè n ap pale de li menm pou nou mete respè sou non l. Li menm ansanm avèk yon lòt ti dam ki trè mens, Michterline, Wichterline, se yon bèl ti pitit, m wè w gen anpil avni devan w. Pase w te foure kò w anba Fedna, anba ti dam sa a, Widiana, pito w te foure kò w anba Fednaelle. Wi Chouzou se yon ti dam ke m vrèman renmen. M renmen pwotokòl ou. M renmen sa w gen lakay ou. Ou se yon timoun k al lekòl, m p ap vin desann ou la. Ou gen ke 22 zan oubyen 23 zan. Si m te nan plimen bonè, m te ka fè w. Èske w konprann mwen? E, wi, si yo pa renmen lè m di sa, paske m pa gran pase sa. But si m valè jenn fanm, so, m ka matant ou. Ban m mete l konsa, because timoun sè m yo gen laj sa yo. Pi pase w te foure kò w anba. Dabò ban m di w ba byen. Depi yon jenn fanm, yon jenn gason rantre kò l anba Lòdiana, ou pa ka bon moun. Depi w foure kò w anba Lòdiana ou pa yon bon moun. M pa konn kisa Lòdiana fè sou rezo sosyo a. Ou gen tout views ou nan tenten. Ou gen tout views ou nan foto bouboun. Ou gen tout views ou nan foure bagay nan fouk ou sou rezo sosyo. Ou gen tout views ou nan ou di w kouche a mari moun. Ou pa gon views nan yon bèl bagay ke w fè. Yon moun gen dwa parèt ou di konsa, oh, Lòdiana ap this, Lòdiana that. Men lè w gade pakou Fednaelle François, si w ta yon moun ki te smart, manzè ka wè se Widiana. Si ou ta yon moun ki te smart Widiana, ou t ap rantre kò w anba Fednaelle paske Fednaelle gen anpil a ofri w. M wè yon pakèt chante sou bagay la woy! Jenny Queen jwenn viza, Fednaelle ben gen viza. Fednaelle gentan patisipe, sa vle di tout sa Jenny Queen pral fè yo, Fednaelle gentan fè yo deja. Sorry Lordy, e pa ou menm, se Widiana, sorry, m pa konn non atis sa yo. Ah, mwen renmen ni Wid ni Fed, m pa renmen Widiana, I don't like her, no. Li pa vini sou mwen. Moun ki at least te ka parèt sou mwen, si m pa t renmen Fednaelle, mwen te ka Jenny Queen. Si m pa t renmen, mwen te ka Jenny Queen, paske m renmen wè bèl moun. Men rezon k fè mwen menm, e pa pou di m rayi Jenny Queen non, mwen rayi kòmsi li gon bagay, kòmsi li too much, li feel like li too much. Li pa mete l suave, li manke, Jenny Queen manke imilite. Si Jenny Queen te gen imilite lakay li menm jan a Fedna genyen an, se youn nan moun ki t ap vrèman pase. Paske elle est belle, li se yon bèl fi. Bèl ti dam. Men l manke imilite, l panse ke li se yon moun kòmsi ki à la hauteur de tout moun, li toujou ap pran pòz kòmsi l pi wo ke Fednaelle, sa Fednaelle, bon fè 3 pitit pou 3 papa, Fednaelle fè 2 pitit pou 2 papa, pou ki sa kote l te la? Hello! Kisa l ye la? Tape l ankò ma, ban mwen. Pen. Ou fè 3 pitit pou 3 papa. Fednaelle fè 2 pitit pou yon sèl papa. Kòman ou fè pi bon pase l la la? A kisa? What is it? Si yo t ap pran bon fanm, yo t ap pran Fednaelle. Paske l fè 2 pitit pou yon sèl papa. Epi l kanpe, l ap travay ansanm avèk 2 pitit li yo, epi kisa l ap fè? L ap kòmsi travay sou tèt li. Li ap redi sou tèt li. Li ap fè yon seri de bagay sou tèt li. Li ap evolye, ou wè se yon jèn manman ki renmen pitit li. Malgre tout sa yo di de li, li travay pou pitit li. Malgre tout sa yo fè Fednaelle, li la pou pitit li. L ap fè tout, tout bagay nèt. So, ou ka renmen Jenny Queen, men si w ap pale de fanm ki gen bon kalite, pa pran Jenny Queen. Jenny Queen poko janm fann devan Fednaelle, Fednaelle pi bon. Rele kò likidasyon sa nan 813 580 97 68. Widiana, m ap di w sa jodi an. Ou poko anyen pou ta pale de Fednaelle. Premyèman, ou pa menm yon moun ki gen yon bon diksyon menm. Ou pa menm kon moun ki ka atikile menm. Dezyèmman, ou pa gen anyen nan tèt ou ke pran gason, manje, fè gwo vant, fè tenten. Tout jounen w ap fè tenten an bagay. Bon, ou pa menm yon gason serye. Ki gason serye ki pral pran Widiana? A pale ti gason masisi sa a. Ti masisi sa a. E de malpwòpte k ap fè kaka nan kominote. Shut up la. Ki gason serye k pral leve Widiana sou tèt entènèt, gason voye deyò, voye flè deyò, fè pakèt makak fè ki gason k pral pran Widiana? W ap jwenn gason chak pen gen fwomaj yo k ap pran w. Ou gon bèl bout jarèt. Anpil gason ap jete l ladan l. Y ap pran de koupe epi yo mache. Men kantilsaji pou ta di m on gason serye ki pou ta pran w menm kòm on fanm yo pa pran w. Pa bay tèt nou pwoblèm. Sètadi ke mesaj m ap pote maten an la pou Widiana. Ou wè jan m pale avè w? Mwen renmen Fednaelle anpil. Ou wè jan m pale avè w, m pale avè w tankou yon gran sè. M pa vin la pou m tèlman denigre w, paske m gen bagay m te ka tèlman di w, ou te ka fè jounen an opresyon an te ka pran w. Men lè m wè se ou menm k ap pwovoke Fednaelle a yon ti fwi, Widiana! Fednaelle tèlman fò Widiana nan sa ke l konnen an, li ka ekri lemond wi. M ta renmen Fednaelle vin isit. M ta renmen Fednaelle vin isit pou Fednaelle ta chita pou l ta fè yon, pou l ta al nan kolèj pou sinematografi. Se youn nan jenn fanm ayisyen ki te ka voye sinema trè wo. Widiana very good acteur nan sans pa l, pa devan Fednaelle François. Ok? M ta renmen pou l ta gon chans ki pou ta pote pou li. M pa nan pale de Jenny Queen non, m wè sou kabann lopital, m pa sou fè sa. M ta renmen wè pou tifi sa ta gon pòt ki ouvri pou li. Pou l ta gon pòt ki ouvri pou li, pou l ta vin nan kolèj isit, pou l ta al etidye sinematografi avèk Fednaelle François, sinema ayisyen ap gen anpil chans pou l rive pli lwen. Blòk. Èske w konprann mwen? Fednaelle t ap gen plis chans pou l rive pi lwen ke sa. Lè m ap gade m ap wè Widiana. Carole likidasyon store cheri mwen live kounya map vini. Mwen wè se ou menm wi map mwen live kounya la map fin fè yon pwomosyon map rele w talè. Map rele w kounya my favorite thank you my love thank you thank you very much. Rele Carole likidasyon store nan 813 580 97 68 Bondye di Bondye Blonde Blonde di Jenny pa malad. Kapab son bif li fin jwenn viza l bezwen pou yo baga li. Bon sonje byen nan ekip ou ale w jwenn bout viza w vini. Fednaelle al kanpe devan blan avèk tout papye l devan blan epi blan gade l blan wè l merite l. Fednaelle pa fè wout pa bwa. Sa vle di pa gen konparezon la menm. M pa vle nou vin konpare Fefe avèk pyès moun ki vin jwenn viza aprè l fin jwenn viza ke l bwè Amerika l manje l benyen Amerika l fè tout bagay. Ah m gentan m bloke m gentan bloke l lontan m bloke l lontan m bloke l lontan Gaby m gentan bloke l lontan li ka pa ekri ankò mwen love Fednaelle François anpil so dèfwa banm di yon bagay byen nan nou menm nan kominote a non m jis pa vle pale tèlman mal de Widiana men Widiana lavi w pa bèl menm. Si m ta rale la, m ta chita, m ap pase, m ap di, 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 m ap di de ou. Opresyon an t ap pran w. Lè w gen pwoblèm, ou konnen lavi w pa twò bèl. Lè y ap pale de yon seri de moun, ou pa ka fè bif ansanm avèk ansanm avèk Fednaelle. Fednaelle ansanm avè w, Fednaelle, Fednaelle se dola ameriken an, fi a fè bouch mwen fè dlo paske m bezwen manje l. Rele nan 813 580 97 68. Love you baby. Thank you Marie Marie Dieu Toussaint. Bloke manje kochon yo Carole. M ap bloke yo. Fed ou anmède m lè w di m plis m pral m pral avili Widiana. Pito fanatik li yo te poze. Widiana se yon manje kochon li ye. M di l manchèt kochon. Li menm ansanm avèk tout ti mari mari le pon ti masisi li ye. Mari le pon ti masisi. E manti m ap fè? Wid whatever jan yo rele wiskin whatever jan epa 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 se pa ti masisi li ye? Se ti masisi li ye. Epi jwenn avèk Widiana 2 malpwòpte kap fè salopri nan kominote. Kawòl likidasyon sa. Hello? Bonsoir. Wi, se byen mwen. M la bebe. Kisa ou t achte nan menm bebe? Kisa odè w la ye? Ou bezwen pou Miami, right? I know. M konnen. I got your order. I got your order. Let me finish with the love. I will send you the tracking number. Bye-bye. Bye. Rele nan 813 580 97 68. Nou pa renmen verite, but nou gon pwoblèm nan kominote a. Nou gon gwo pwoblèm. Ou wè kot verite a ye, li blese nou. Nou pa vle chita pou nou tande verite. E verite se bagay ki grandi w. Lè yon moun di w verite de ou, mwen pa ka rele w kounye a. No problem, honey. Lè yon moun, lè w pale de yon verite, moun ta dwe aplodi l pou ou. Ta dwe di yes, that's true. 464 moun ki anba live lan, èske Widiana plase nan yon pozisyon pou l ap anmède Fednaelle? Reponn mwen! Menm la fanatik bon fanatik. Gen bagay m gen dwa chwazi pa repete la. Èske w konprann mwen? Men Widiana pa nan pozisyon pou l ap anmède Fednaelle. Si Widiana ta yon kote, ta yon kote l ta wè ke ou rekonèt Carole tou, ou rekonèt Carole toutous, ou rekonèt Carole toutous. Clenado the Senior Creole, please. M pa konnen, I wanna block you. Ou vle m bloke w? Kite madanm nan pa. Ou vle m bloke w? Bonsoir madame Carole, kòman w ye chérie? Mwen trè byen, Claptiana chérie ou pa rele m. Sanwont li sanwont. Exactement! Widiana pa plase nan oken pozisyon. E sa fè mwen m di w ba, m rayi wè. Se pa mwen te ka rayi wè. Widiana gon sèlman foli seryez kounye a. Foli seryez, mwen seryez, mwen serye. Kilè sa? Chen k abitye brèze, l ap tou brèze. Sa ka rive w gen dwa nan moman la ou jis kase few ou whatever sa w bezwen an but hey ou pa all that bebe. Just relax. Paske si w pa relax sa, tout moun Fednaelle yo nèt ap leve nan deyò y ap kraze w plat. M pran kòb nan ri a cheri. Rele m nan 813 580 87 68. Èske w konprann mwen? Mwen tèlman renmen pawòl ou yo anfen. Non! Menm jan gen fanm ki fin marye. Yo konn sa rele pase yon mennaj. Pako bloke l. M ap tann li kounya. Manzè Carole mwen renmen w anpil. Yo konn sa rele ke yo te renmen avèk yon moun, ou renmen a 2 moun, ou poko marye e renmen w ap renmen se date w ap date. Lè w poko marye oubyen w te marye w divòse, ou gen dwa pou date. E pa paske ou vin marye kounya tout fanm k ap date devan w se bouzen. Avan w te marye a konbyen moun ou te date? Èske w konprann sa m ap di w la? Avan w te marye a, a konbyen moun ou te date avan w te rive la yo te di w ok, tu vas marier chérie? Èske w konprann sa m ap di w la? E sa fè mwen rayi yon fanm ki marye, yon lòt ki nan pozisyon l ap date, l ap chèche yon kote paske tout moun ap chèche yon patiraj, tout moun ap chèche yon bwa, tout moun ap chèche yon do pou y apiye, piske ou menm, Bondye fè apèl avè w. Li retire w pap date ankò. Li fè kounye w gon mari lakay ou. Jodi a si w on lòt ap date lòt la se bouzen li ye. I don't like it. M pa renmen desann fi konsa. Nou jis ap fè yon lojik ki trè klè. Èske Widiana nan pozisyon pou l ap fawouche Fednaelle François? Non! Si m ta nan ou menm, mwen menm, bon mwen menm mwen ta nan bagay movie e nan bagay movie ba YouTube. Si m ta nan movie nan bagay YouTube. Yon moun te mèt ta di m sousou, m t ap anba vant Fednaelle. M t ap nan cool la. E la m t ap vle ye. Paske gen plis futur nan Fednaelle pase tout YouTuber yo sou YouTube la. Gen plis avni nan Fednaelle pase tout YouTuber yo. So ou menm ki lè wap vin fè ti grapyay ou la vin fè oh ti je ti sa ok li gen li bay pitit li fwi paske l konn enpòtans fwi li bay pitit li rezen paske l konn enpòtans rezen e ou menm kisa w bay pitit paw sa fè nap toujou di moun bagay la wap pale de pitit moun kot paw Depi se w manman pitit ou yo ka fè anpil bagay pou li pou pitit ou. Si w konn enpòtans pitit ou. Si w pa yon fi ki bagay, ou ka fè anpil bagay pou li. Men ou menm w ap di ke oh pitit, ok, li ba pitit li rezen, li ba l sesi, pitit li, men kot pitit pa w. Tann mwa jen cheri pou w pa ka bay pitit ou yo rezen. E sa fè n ap toujou gen pwoblèm avè m nan. Pou tann mwa jen. Paske w pa gen pitit cheri. Bay tèt nou souf nou non. Kara likidasyon swa fanatik Fednaelle yo bonswa. Rele kò likidasyon swa nan 813 580 87 68. Map tou voye mesaj sa pou Mora Etienne Junior. Moun nan sav ou. Mwen menm konsa m ye, m pa menm rele w nan telefòn pou m di w sa menm. Ou menm ki te rele mwen, ou te di m w ap fè m patisipe nan movie. Jodi a m ka konprann sa. E sa m ap di w la, e pa fasil pou jwenn moun bò lakay ou vle w pwogrese. Mora mande m 10 000 dola pou l mete m nan movie. M ta renmen konn konbe kòb Fednaelle bay. Mora Junior! Konbe kòb li bay? Sa vle di mwen menm ki fò moun lan, ki se moun an sa, ki sot bò lakay ou vle chanje m 10 000 dola. Ok, Fednaelle gen anpil moun dèyè l ou pran l. Konbe kòb li ba ou 10 000 dola? Men kraze m nou menm Ayisyen, nou dwòl. M pral rele l menm nan live la pou m di l sa. Mora Junior. Pwomotè sa a, aktris sa a, li konn lajan anpil. Epi e bon moun. Premye movie li ta pral fè, mwen ta pral jwe l avè l, Au cœur du danger. Premye movie. Mwen ki ta pral jwe l avèk Mora Etienne. Gran frè m nan vin pa t vle, m vin pa ale ankò. Kounye a tou dènyèman n ap pale, li di, m ta byen renmen mete w nan movie wi, m wè w sou Facebook la. M di, yeah, m vle ale vrèman wi. Li di m, o ban m 10 000 dola. Men jodi an, m wè w avèk Fednaelle, konbyen l ba ou? Nou sousou anpil. Moun ki anba vant nou pou nou ede yo pwogrese, n pa ede yo pwogrese. Ap vin rele m, oh, cousine, you know I love you don't love me, Mora Etienne. You don't, you don't. Pa vin pa kaka m, I don't like it. Don't bullshit me. You don't. M te gen sa pou m te di w li live. M ap pataje bèl madam. 491 moun. Manzè Carole gon YouTube channel ki rele Déclarer sa flamme à quelqu'un. Déclarer sa flamme à quelqu'un. Mwen ba la valè 497 moun. Tou lè vandredi, tou lè samdi, tou lè dimanch. Ou gon sèl jan ou ka sipòte m. Channel YouTube mwen an a 861 moun. Mora Junior Etienne, wi! Moun an savo, nou soti menm kote, la fanmi nou ye. Yes, I love Fednaelle. Mete link lan. Doktè Duverseau si w anba live lan, silvouplè mete link lan, silvouplè mete link lan. Mete link lan pou mwen, Doktè Duverseau, mete link lan pou mwen. Comment déclarer sa flamme à quelqu'un? Rele kò likidasyon sò nan 813 580 97 68. Se la w ap jwenn tout sa ke w konnen w gen pou regle andedan kò. Ala koze! Non! M rete avè l, m di ok. Kòman Mora Junior Etienne te fè mande m 10 000 dola pou m te patisipe nan movie? E mentnan, konbyen kòb Fednaelle ba li? Epi je suis sa cousine. Tu me connais, ou konn tout fanmi m. Nou soti an savo. So ban m di w yon bagay byen, sa vle di ke chyen, mwen manke popilarite, je le sais. Fednaelle fè anpil moun sou YouTube. Fednaelle gen anpil popilarite ladan l. Men poukisa k fè w pa travay ansanm avèk mwen, antanke yon moun ke w rekonèt? Hello? Sa vle di ban m di w yon bagay byen, chèche vizibilite met sou tèt pa w. Lè w genyen, y ap vin chèche w. Mwen pran cheri Magdalena Mondésir wi mwen pran. Mwen pran Walmart tou Walmart tou. Depi w ka al nan ri a al nan Walmart ou voye l ban mwen m pral pran l nan Walmart. Sètadi ke li menm li mande m wi oh madam sa pap achte madam sa sa pa janm pap achte whatever ok let me show you something hit hon you good black. Exactement! Se pa sa ankò. Se jan moun nan rekonèt ou an. Se jan l rekonèt ou a, jan l bagay ou a, jan l rele w nan telefòn nan. Oh m wè w sou Facebook la, m wè w byen ak wi, blablabla. M gon movie k ap vini wi, m di, oh ok. Men wi, m pa gen pwoblèm fè pati non, 3 jou l rele m. Oh Carole kòman w ye la? M di m byen wi. Ou konnen yo wè magazen an? M byen wi Mora, kòman w ye? Se zanmi m, m toujou pale ba. Li konnen tèk tèk mwen ye. Epi kounye a m di ok. N ap pale, n ap pale wi. Si w te gen dwa, ou gen dwa fè yon depozit, depoze 10 000 dola. 10 000 dola m al jwe nan movie ayisyen? Èske n ap peye m 10 000 dola mwen menm? Bon, m se yon moun ki trè rekoni, 10 000 dola ameriken pou m jwe nan movie ayisyen. Ou wè Fon Onè? Fon Onè se moun yo ki chaje moun plis kòb pou tout bagay. Ou ta di konsa ke w on ti store ayisyen nan New York ki vann rad, ou rantre ladan l, on ti tèt kolan yo vann li 80 dola. Al rantre nan Macy's la pou wè. Ayisyen menm ki gen pwoblèm sa a lakay yo. Restoran ayisyen pa janm bay anpil manje. Carole likidasyon store. Alo? Wi cheri. Bonsoir cheri. Ok. Sa w te achte bebe? Ok cheri. M ap voye l pou ou. M ap voye l pou ou. M ap voye l pou ou. M ap voye l pou ou, ok? Demen si Dye ve. M di w m ap voye l ap vin rele. Non e pa sa, kòmsi moun nan bagay fè oh really? So you cannot train somebody? You can't ever take somebody from the ground. Ou pa gen okenn rekonesans pou di konsa ke mwen live, I can't talk right now, I am live. Ok? Wi twòp kòb. So, nou tèlman konn lajan, we can ever come from down take somebody that you know back from Haiti. And then you say, okay, let me work with you. You ask for money. And then I see right to my face, you get somebody you work with it without no money. And then you gonna call me, make you nice person. Don't call me on my phone anymore, more Haitian. You too hypocrite. That's me. Se konsa m ye. Don't call me. Menm lè w wè m nan lari pa salye m because this is hypocrisy. I don't like that. Because dèfwa, si m soti nan lari, mwen jwenn ansanm avèk yon Ayisyen, piske m se Ayisyen, mwen pa pral pran blan sou tèt li. Si m al nan èpòt la, m jwenn Nounoun. Whatever, gon bagay nan men m ap di Nounoun vini. Let me help you. That's how you call people that's not selfish. I was like surprised. And m te rive menm di manman m sa, manman m di, 10 000 dola, poukisa? Tout ti sè m yo, mwen, 10 000 dola mwen mande, poukisa? Sa w pral fè nan movie? M di, non, m pa menm bezwen pou nan movie ayisyen menm, paske mwen, men tout y ap voye link ban mwen la. E y ap voye link ban mwen la pou Tyler Perry, tout bagay ki bezwen. Paske defwa yo sèlman bezwen pou yo pase w nan movie. Defwa kado 1000 dola, aprè m pa bezwen bagay sa yo. I don't want it. Men lè w gade w wè moun nan rele w nan telefòn, oh, e bagay ou konnen nou sot menm kote, bagay sa yo, men wi moun anba lavil mwen ye, m konn sesi, toutan nou ka matant mwen, nou sesi, nou bagay, nou rete ansanm, nou prèske tankou yon fanmi, dadadadada, Mora Junior Etienne, nou rive bagay kont ma, ou konnen tout fanmi m nan Miami, Florida. Ok, Carole, ou ta vle chwazi met nonm ou, ou mande m 10 000 dola, then, M pa janm tande w sa enkyete lè m gade m w ap travay ansanm avèk ou, how much she give it to you? Widiana se yon vye fanm sal li ye. Kokorat li ye, gon lè pa pike Kelly a kouto a. Paran Kelly pa bezwen l se yon ti masisi li ye. Si yo ta, m ta gon bèl frè tankou Kelly se anba Widiana m ta kite l. Gen de fanm ki rantre nan fanm ou se fin, m gon sèl frè. M pa vle oken tenten pou li. Li te ban m 9 pitit a 9 manman. M bezwen yon bèl fanm. Lè frè m nan malad lopital ki a ti tèt bòchèt, ti grapya, ti kokorat, ti tèt grenn, ti kokorat, vye fanm k ap pa vin, ap pa vini. M gen yon sèl frè, linik. M bezwen yon bèl fanm, bèl fanm. Bèl fanm menm jan ak ou. Lè nou kanpe yon kote, a ti kokorat, ti grapya, bagay sezi. M di l pa pran ti kokorat. Widiana pa bezwen Kelly. Paske Widiana se yon brasèz li ye.